Bonjour, bonsoir. Sa pral depan de lè ke w ap tande mesaj la, osinon w ap gade videyo a. Mwen pa gen twòp tan pou m, mwen pa gen twòp tan, sèlman se yon mesaj ki vrèman enpòtan e enteresan ke mwen vle pataje avèk nou. Lè m pale de nou, m pa pale de tout Ayisyen, espesyalman tout Ayisyen k ap viv nan Chili. E nou te konstate ke gen yon pwoblèm, pwoblèm ke nou te konstate genyen, se yon pwoblèm de papye ki genyen k ap bat Ayisyen. Nan yon, m ap travay, eskize m, m ap travay nan yon, dizon ke pou nan yon minisipalidad, e nan komin kote m ap viv, m ap travay nan yon kolèj ki rele Kolèj Ricardo Lacham nan komin Pedro Aguirre Cerda kòm pwofesè e responsab atistik. Bueno, nou te chita avèk mè, mè komin nan, e pou li te mande m ke, li te di m ke ki de gran pwoblèm majè ke Ayiti, osinon Ayisyen genyen. Mwen te still di ke premye pwoblèm majè la, se pwoblèm lang nan, e dezyèm pwoblèm nan, se yon pwoblèm de papye. Misye yo tout travay Ayisyen yo pase, y al mande travay, yo di ke il fo ke yo gen kanè. Donk pou w gen kanè a, se yon travay ki pou ba w kanè a. E ou pa ka gen kanè a san ke yo pa yon travay ki ba w yon kontra pou al depoze tou sa. Li te di m ke li pa pwomèt mwen, men li gen kèk bagay li genyen pou l fè k ap vrèman enteresan. E l ap di m. Bueno, avan yè ke li rele m, n ap pale, n ap pale, li di m ke bon, sa ke li gon bagay ke l ap fè pou tout Ayisyen k ap viv, eskize m, pou tout Ayisyen k ap viv nan Chili, ou menm ki k ap viv nan Chili, espesyalman nan komin Pedro Aguirre Cerda, ou pa gen papye, demen samdi a, samdi 3 jen 2017 la, nou envite ou, ou menm ki pa gen papye, si w gen timoun ki pa gen papye, demen samdi a, w ap desann, w ap vini nan lise, sorry, m ap chache adrès la pou nou. Adrès la, ki sa adrès la? Adrès kote ke n ap reyini demen, si Dye ve a, tout Ayisyen an jeneral envite. Tout Ayisyen an jeneral envite. Espesyalman moun k ap viv nan komin Pedro Aguirre Cerda. W ap vini nan poblacion Nueva del Norte, en el Liceo Eugenio Pereira Salas. Sa yo rele El B2. Yo rele l El B2 tou. Ebyen, ri a rele Centro America con Avenida Central. Ok? Ri a rele Centro America con Avenida Central. Nimewo a se 45 81. Si w ap pase nan Centro America, w ap wè yon carabinero, sa yo rele yon pòs polis la, lise a kole avè l. Ou menm ki ap viv Chili, m panse ke ou ka konn adrès la. Pero men m ap ekri l tou, n ap gade egzakteman adrès la anba l tou, adrès la nou wè k ap pase anba a tou, se adrès sa tou n ap itilize. Ebyen, kisa l ye? Se yon sèvis ke yo pral bay tout Ayisyen ki pa gen papye yo. Ou menm ki pa gen papye, m panse ke ka sa se yon ka k pral rezoud. Se pa yon ka k pral pran tan sou li, li pral pran tan sou li. Li pral pran tan pou nou, se pou yo ba nou papye. Ou menm ki poko gen kanè, ki Chili, k ap viv Chili san papye, m panse ke se yon opòtinite pou tou sezi. Paske pa gen de chans, osinon tou sa w jwenn ou tou fè l pandan ke ou gen tan. Yo voye papye sa pou mwen ki di ke Feria de Servicio para Inmigrante del Gobierno presente. E sa se yon sèvis ke yo pral bay tout imigran yo, se gouvènman peyi a. Nou ap gen moun k ap sòti nan etranje la, reprezantan etranje a tou k ap vini avèk gouvènman an, k ap vini egzakteman nan lise a, demen samdi a, a 10 è nan maten, pou l fini a 1 è nan aprèmidi. Kidonk se pa yon bagay ki pral pran tan. Mache avèk paspò w, si w gen paspò, tou sa. Mache avèk dokiman tou, tout papye ou, paske m panse ke se yon sèvis rapid, rapid. E, bon, sa, papye sa li menm pa menm bezwen, sa se pwogram nan k pral dewoule. Sa se pwogram nan k pral dewoule demen si Dye ve a. M panse ke si m wè li se vrèman, li vrèman, vrèman enteresan pou tout Ayisyen ki pa gen papye yo. M panse ke n ap fè efò pou nou vini. Ok, pandan n ap ba nou videyo, n ap pale, paske m wè gen anpil moun ki sou Facebook la, ki chwazi pale anpil, di bagay ki pa gen twòp enpòtans, e Nou menm pandan n ap bay videyo, nou pa vini pou n pale, met la, nou trè, nou, m ka di ke m trè, mwen renmen konkretize egzakteman pawòl mwen. Ebyen se konsa nou kòmanse, m panse ke gen anpil lòt bagay k ap vini. Anfèt, pou lòt bagay yo vini, il faut que nou tout Ayisyen, premyèman, nou respekte nòm, lwa tèt nou tou. Bueno, m p ap pèdi tan, m vrèman kontan ke m te pase mesaj sa. Ou menm k ap, ki fin tande mesaj sa, fè l pase ba yon lòt zanmi, ok? Pou tout moun egzakteman ki pa byen enbi de sitiyasyon an, de sa k pral pa evènman demen si Dye vle a 10 è a, fè l pase pou yo kab egzakteman la, pou yo ka pa pèdi opòtinite sa. Ok? Lè w fin tande videyo sa, osnon w fin gade videyo sa, paj la se Kalolo Fashion. Men l ap pase anba kounya la, w ap ba l yon like. Ok? W ap ba l yon like, al like paj la, Kalolo Fashion, pou w kab gen tout enfòmasyon, osinon tout piblisite ke m ap fè yo, pou egzakteman sa, w ap jwenn anpil bagay k ap bon pou ou, w ap aprann anpil e w ap ede anpil lòt moun tou lè w ap pataje videyo a. M panse ke lè w fin gade videyo a, pataje l ba yon lòt zanmi. Pataje l sou paj ou pou lòt zanmi w wè l egzakteman sa k pa konnen yo a tou konnen tou. Ok? Se te Caleb, zanmi w ki la. M panse ke nou gen anpil bagay nou gen pou n fè, nou gen pou n di tou. Pero nou pa vle pale, pale jan tout moun ap pale, nou se pale pwen a pwen. Sa vle di ke rete branche, trè byento gen lòt bagay ki pi gran, lòt bagay grandyoz k ap vini. Nou gen anpil bagay pou n fè. Tchao e Bondye beni tout Ayisyen e Bondye beni Ayiti.